loray nan vant li? Mwen menm. Loray. Wi, li gwonde. Lè konsa, sa nou fè? M bwè yon ti dlo oubyen m manje sèl. Kouman ou bon, ou gen lajan w achte sèl. Mwen met dlo a sèlman menm. Bon, ou gen lajan. M pral voye nou youn la nan avokat. Mwen menm, li menm wi, li renmen avokat. Yes. Men avan fò m tande w k ap plede pou mwen m pa t renmen a Jeannette vre. Oh, m ta pito tiye tèt mwen. Wi. Non, m p ap di wi. Betty! Wi. Ban m di w yon bagay, granmoun yo toujou di asasen toujou pè san. Li te kouche avè l? Li renmen avè l. Gade, gade nan bagay li, gade, gade nan bagay, gade, gade nan bagay. Bon, e pa yon kesyon m poze. Gade la baby soti pou l fè blogè yo manje m nan live la. Nou l rete 8 an, l rete anlè, anlè, anlè nèt. Ou pa plede? Non. M pa plede. Ok. M pral voye nou youn la nan chiriji. Kiyès ki vle ale? Ale li. Non, m pa prale. Moun ki vle ale, ale leve men. Ban m ale. Men se sou lòt la w ap premye fè staj. Non, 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 non. Sou ou. Mwen sou mwen. E si w fann mwen m al kole kè m? Non. E si w al fann mwen nan mouda m ou kole kè m? Si w pran bouch mwen ou kole l nan mouda m, m pa ka pale? Si w pran nen m w al mete l bò mouda m, m al pran vye sant anba a? Sou lòt la w ap premye fè staj. Non, m pa dakò. Ok. Nou granmoun, nou wè sa nou vle. M ap chwazi youn nan nou m ap dakò ki pou premye mete les. Oh non! E mwen k te di m renmen les wi. E mwen k te di m renmen pou les m vle met les wi. Non, e mwen k te di. M dakò pou m mete tou, sa w ap vin di m la. Ok. M te di m vle met les. Mwen te di sa nan kè m men m pa t di sa sou li oh oh. M ap pran youn. Mwen menm, silvouplè. Ki pou mete les? Ebyen koupe les la fè 2. N ap mete yon bò ralonj yon bò les. Oh oh. M pran sak a mayo woz la. Bon nou tou lè 2 a mayo woz wi. Sa pa gade m. Li te menm m mayo woz. Nou l rete 8 an, l rete anlè, anlè, anlè nèt. Si nou fè 10 000 moun nan live la jodi a, m pral wè si nou gen fanatik. N ap mete les. Si nou fè 10 000 moun nan live la jodi a, n ap gen aksè pou nou mete yon les, fè yon foto avè l epi retire l. Oh oh. Yon foto. Se lari m pa vle w pran les la wi. Mwen pap kite nou pran lari a les la. Yon sèl fwa nou ka mete li. Yon semèn avè l oh oh. Si nou fè 10 000 moun, n ap ka fè yon semèn avèk les la. Ok, ok, guys, an tapot, an tapot, guys, fè 10 000 moun pou n ka mete les la. Li 4 è kounya, a 4 è 4, nou pa rive 10 000 moun, Mwen sorry pou nou. Nou pap gen aksè pou nou mete les. 10 000 moun guys. Pou yon premye fwa guys. E nou gen vwa, nou mèt pale, nou mèt di pèp la pataje, tapote. Ok, banm mete l 5. Depi l Apa live la ap moute vre? Guys nou tapote, guys nou ale, oh kite nou motive, guys nou tapote, guys nou tapote, pataje guys, 10 000 moun nan mete sa pou semèn. N ap gen aksè pou nou mete les yon premye, woy! Yo gade ap bon sou mwen. Ay, pa manyen sa frè m cheri. L ap, l ap, l ap, bay la bagay, talè, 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 talè bro, talè. Depi w dekonekte sa la m chire. Ah! Guys, 10 000 moun, 10 000 moun, guys, 10 000 moun, A 5 è 5, a 5 è 5, depi lè Barbie fè live la rive 10 000 moun, yo gen aksè pou yo mete yon les pou yon semèn, e se mwen menm k ap voye kòb les la. 300 moun nou manke. Ok, wi, guys. Bloke live la pou 200 moun pa antre ankò. Bloke live la pou 200 moun pa antre ankò. Guys, 200 moun, 200 moun, guys, 200 moun, silvouplè, guys. Pou nou fè les la, silvouplè. Ok, ok, guys, nou manke 100 moun. Nou manke 100 moun, guys. Nou manke 100 moun. N ap tou ba nou kòb la pou nou mete. Silvouplè, pou nou ka mete yon les. Pou nou mete les la yon sèl fwa. Pou yon semèn, guys. Guys, nou manke 100 moun, wi, guys. Ann ale, guys. Manke 100 moun, guys. Manke 100 moun, guys. Ok, cheri. Yes, yes, yes. Voye kòb les la. Voye kòb les la. 10 000 moun. 10 000 moun. Voye kòb les la. 10 100 moun. Voye M pa ba l nan les chè, non. M pa ba l nan les chè. Oh, ou pa t janm di ki les, non. Ou te di ki les. Oh. M pa ba l nan les ki chè. Oh, oh. Sa se pa blag li ye. E jodi a la, devan 10 000 moun, yo chak la pral mete yon les. Merci beaucoup. Pou 3 jou. Oh, ou te di yon semèn. Epa ou te di yon semèn, oh, oh. Ok. Yon semèn. Y ap mete l pou yon semèn. Wi. Mwen pral voye yo al penyen. Lè yo fin penyen, pou nou live ankò, pou nou prezante les la. Merci beaucoup. N ap inogire les la. Oh, oh. Oh, oh. Ou p ap fè inogirasyon? N ap inogire les la. Lè les la fin mete, nou pral inogire les yo. Isi a la, kote ke pou la premyè fwa, lè Barbie avèk Oh, di sa. Les. M ap mande pou nou chak, pou nou vini avèk yon boutèy chanpay, lè les la, pou nou vini avèk 500 dola, paske m pa yon enpav mwen menm, m pa konn ki p ap benefisye anyen. Pou nou vini avèk 2 boutèy chanpay, avèk 500 dola, paske nou gen moun ki pral moute, ki pou pèfòme pou les yo. Nou pral resevwa kèk atis pou les yo. Nou pral pran kèk moun ki pral kontan wè les yo. Nou ka genyen Kelly Rap Alelouya, se yon ti jèn Ayiti ki soti nan zòtèy kaka, nan fon kochon, nan zòtèy gra. Li ka la, l ka pèfòme pou nou. Nou ka genyen Bourik de la Natay. Nou ka genyen Woody Woodboy. Gen posiblite pou nou genyen Medjy Enposib sou panèl Ben City Biden nan. Pou la premyè fwa, kote ke lè Barbie pral mete les, nou pral inogire. N ap mande sponsò yo, silvouplè, ki bezwen rantre an kontak avèk nou, ou ka rantre an kontak avèk nou. E nou gentan gen moun ki pou peye nou. Wi. Gen moun ki fèk ekri nou la, li di l ap fè l gratis. Ok, mwens depans. Nou gentan gen moun ki reponn. Lè Barbie kite m fini, lè Barbie, m poko gen kòb les la non. Se mande m pral mande kòb les la, lè Barbie, m pa yon goud pou m mete les la. M poko gen goud pou m ba nou mete les la, nou cho konsa. M pa gen goud pou m ba nou pou nou mete les la. Ebyen fò nou ka bay moun nan on 50 dola wè. Abòne avè m, abòne a timoun yo, voye ti kado sou yo. Pita n a jwenn mwen nan lig la mwen menm. Voye kado sou yo, abòne avè yo. Lè Barbie tande byen. Men sa m ap fè. Wi. Nou gentan gen moun ki pou peye nou gratis, pa vre? Wi. Ok. Ok, non, non, non. Li di non, gade, li di non. Li di non, li pa fè l gratis. Gad sa dam nan fè. Sa e bagay ki gade moun nan. Kit moun nan t ap peye nou, kit li p ap peye nou, sa e bagay ki gade l. Nou te gentan di moun wi, moun nan reponn pou l. E ou menm ki vann cheve an Repiblik Dominikèn, w ap rantre an kontak avèk mwen. Lè medam yo fin penyen, n ap fè flwayèz, nòmalman, m ap afiche l pou lè prezantasyon les la. M ap gen flwayèz la, m ap gen yon bèl live, n ap gen moun k ap moute, k ap vin pèfòme, m pral fè kontak avèk kèk atis. Nou p ap pran tan non pou nou penyen. Non. Yon moun ki konn penyen, rantre an kontak avèk yo. Yon moun ki gen les la tou, rantre an kontak avè m. Ay bagay pa m lè Barbie, ay pa bagay pa w tande. Nou mèt jere penyen, m ap jere les la. E kòb machin pou n al penyen? Nou gen kòb pou nou manje nan maten. Nan maten. Oh, kòb pou n achte yon bèl rad pou met sou nou, pou nou fè inogirasyon les la. Oh, oh. Mwen tou pran responsablite lè Barbie, apati de jodi a m papa yo. Apre penyen an, m ap peye kay, m ap peye lekòl. Nou l rete 8 an, li rete anlè, anlè, anlè nèt. Rantre an kontak avèk mwen. Ou Lesla, rantre an kontak avèk lè Barbie pou penyen an. Ok? E yo pral fin penyen, n ap fin fè pwomosyon pou kout peny lan. M ta renmen anvan lè Barbie moute avè m sou panèl la, lè yo fin penyen, n ap gen kèk atis k ap pèfòme pou nou. Ok? Paske se pou la premyè fwa yo pral gen les nan tèt yo. Lè Barbie, mèsi anpil. Se te avèk nou Bency Ti Bal Grenn. Salye blogè yo. Coucou, Master Wood.